Ou menm k ap koute Diskreyasyon nan moman sa. Kote w ye a, whatever kote w ye a. Li fò e pwobab ou menm k ap koute m, ka gon pwoblèm, ou ka wè se yon travay w ap chèche, ou gen dwa wè se yon maladi w genyen, yon pitit ou pa ka fè, yon rèv ou bezwen reyalize, eksetera. Mwen pral di w ti pawòl manman m toujou di m, pa janm bay vag. Si m di w sa ou pap kwè m! Gen anpil moun ki te viv moman sa ou t ap viv jodi an, ki te simonte yo. Kote w ye a, m pa konn sa w pral fè, si se men w pral itilize, si se pye w, si se yon mouvman w pral fè ak kò w, degaje w! Bouje! Pa bliye sa m te di w talè a, pa janm bay vag. Pa kite sa moun ap di de ou, ou ap di sou ou, defini sa w ye. M ap poze w yon ti kesyon. Kiyès ou ye? Kiyès? Dakò, ap gen moman difisil, de gwo tanpèt, de tonad. W ap jwenn moun k ap di w, ou p ap kapab, ou p ap janm anyen. Jodi a se jou pa w la menm pou al chèche sa k pou ou a. Paske sa w pral fè a, pèsonn p ap ka fè l nan plas ou. Manman w, patwon w an, zanmi w lan, p ap ka fè l pou ou. Never. Si w konn kiyès ou ye, al chèche sa w ye a. Al chèche l! Si sa k posib la pa mache, eseye sa k enposib la! Oh! Pou m fini, te m di w yon bagay. Tande. Desalin te fè l. Martin Luther King te fè l. Steve Jobs te fè l. Mandela te fè l. Mè Teresa te fè l. Ou menm, ou ka fè l. Goumen pou sa w kwè. Diskreyasyon is my everything. Si w vle sipòte Diskreyasyon, ou ka inbox nou. Ou ka ekri nou dirèk. Ou ka rele nou. E nou gon mizik nou pral soti la. N ap ba w link lan. Ou ka achte l a 1 dola, 1 dola. Ann rann li posib. Moun ki vle sipòte nou ap achte l sou iTunes, Deezer, Play Store. Ou ka fè nou don jan w kapab. Oubyen w ba nou konsèy jan w kapab la. Like, pataje nou. N ap di tout fanatik yo nou renmen nou anpil. One love. jeescreation@gmail.com JEESCREATION. 31 53 07 17. Ekri nou, pale avè nou. Toujou kontinye kwè nan rèv ou. Thanks.